Depi maten m chita la m pa sou anyen menm. M pa jwenn moun pou m pale. M santi m vrèman raz wi. Bonswa jenòm. Salut madame. Silvouplè, m ka chita kote w non? Ou kapab. Silvouplè, ou ka fè m kado kòb machin bidon nan? Non, mwen pa genyen non. Men kòman w fè ou fou chita epi tou ou pa gen kòb? Ou pa t gen sa? Bon, m pa twouve sa ra non boo, si pa genyen m jis oblije poze m nan may mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ou vin chita sou plas la la ou pa gen kòb. Ou ta wè 3 fanm sa yo rive kote w la la y ap mande w, ou wè e pa pòv yo ye, nou gen dwa pa genyen. Bon madam m gentan di w sa, se m jis pa gen kòb, m pa oblije di w m gen tandiske m pa gen. Mesye silvouplè e swaf nou swaf ki fè n mande. Gen kò gen jèn jan e jèn yo pa konn sòti san lajan lakay yo. Ebyen m pa gen pwoblèm, kòm m wè nou mande nou ka swaf vre, m pa gen pwoblèm m ap ban nou. Mèsi bèl mesye, mèsi bokou. Mèsi, m pral bwè dlo a kounya. M ka fè yon ti chita kounya, m ka bay yon ti blag, ou gentan ban m kòb dlo a. Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Oh, gad jan w te janti. Yon ti kòb nou te mande w epi w pa t vle bay. Bon, m te jis ap jere may mwen. Rasin pa tèlman renmen bay moun konsa. Men ou pa dwe konsa non. Oblije, e lavi a k mande sa, m oblije. Antoulèka ou konnen ou enterese m anpil. Ou menm tou ou vrèman enterese m. Ou pa gen telefòn? Bon, non m pa renmen bay moun nimewo telefòn. Ah ou ka fè m kado nimewo poukisa? Non m pa renmen bay moun nimewo telefòn. Ah banm nimewo a non ou pa renmen? Wi m renmen w men m pa renmen, m gentan di w deja. Banm nimewo pou n ka pale. Yon bèl ti gason. Bon, li pap posib pou mwen. Ah cheri, sa w gen la, banm nimewo w non. M pa kapab non. Li pa fasil. E tank li di. Pou rasis li rasis deja wè l te di nou rasis. Bon m pa rasis, m pa rasis. Epi banm nimewo w, m renmen w, m renmen w, ou pa renmen m? M pap kapab madam. Gad yon bèl tifi gad. Banm kòb la non. M pap kapab, m pap kapab. M pap ka rete non. Bon. Ou prale madam? Ann ale, ann ale. Ou prale ou pap banm nimewo a vre? Non m pap kapab. Ebyen kite l, si l pa ba ou l, kite l. Kyèt, bon m al achte dlo. Oh, sa va pa jwenn kòb la. Kòm gon pwovèb ki di, depi w gen 3 fanm, 3 rad, 3 chat, ou gen 9 vòlè. Genlè li pa manti. Ebyen m ap reziye m, m bay vag, bon m al lakay.